Pandan w nan mitan ane a, 6 rèv sa yo, depi w fè yo, ou dwe priye sou yo, ou dwe lapriyè sou yo pandan w nan mitan ane sa. Premye bagay la se lòske w wè w kwense nan dòmi. M pral eksplike w. Lòske w wè ou nan mitan yon forè, ou wè w pa wè wout pou w pase. Tout wout ou pran, ou wè w retounen sou menm plas la. Ou anndan kay la, ou pa wè kote pou w pase. Tout wout ou pran, ou wè w toujou ret anndan kay la. Sa vle di Bondye montre w ke w kwense nan yon sitiyasyon ki pa favorab a ou menm. E si w ap antreprann yon bagay, ou wè l pa janm mache, epi tou w wè sa nan dòmi, sa vle di ke Bondye di w retire kò w nan enpas sa. Ou dwe lapriyè pou Bondye retire w nan enpas sa. Si w ap fè yon bagay kèlkonk oubyen maryaj ou, eksetera, relasyon w, ou wè ou fè rèv sa pandan relasyon li gen difikilte, se montre Bondye montre w ke enpas sa pou sòti ladan l fòk ou lapriyè, fòk ou pran jenou pou lapriyè paske ou an gran, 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 gran difikilte. Fòk ou lapriyè sou sa. Pandan w nan mitan ane.